Van, gwo van ap soufle sou tout legliz ki di yo se legliz Jezi Kris. Tout legliz k ap sèvi Bondye, ki pa nan maji, ki pa nan magouy, pastè ki pa nan fanm moun. Se van k ap soufle. Nèg ki pa pral rantre nan masonlòj. Se legliz sa yo k ap frape. Jodi a la gen pastè la ki nan pelerinaj, k ap konseye moun pou di ann tounen nan rasin nou, ann tounen nan vodou. Pastè. Donk nèg sa yo pa gen pwoblèm yo menm. Paske yo pou dyab deja. Yo gen non pastè. Men yo pou dyab. Si w gade sou rezo, w ap wè nèg, si w wè abiman yo, tankou se Lisifè. Men nou menm, nou ka frape. E menm si n ta tonbe, n ap leve. Paske nou gen yon kote nou prale. Amèn. Amèn. Di amèn. Di amèn. Leve men w. Mwen konnen l vivan. Fèmen je w. M ap konte sou de men. Paske l vivan. Paske l vivan. Fèmen je w. Enkyetid mwen ale. E paske m konnen. Paske m konnen. Oh, m konnen li se tout lavi mwen. M ap konte jou. M ap konte jou pou vin chèche. Paske l vivan. Di sa yon dènye fwa ak tout fòs ou. Mwen konnen l vivan. Mwen konnen l vivan. M ap konte, m ap konte sou de. Gen kou ou pran an verite, si pa Bondye ou pa ta ka kanpe ankò. Paske ou ta dwe mouri. Ou ta dwe kite zòn nan mawon. Enkyetid yo. Enkyetid mwen. Si se pa t Bondye, gen kou ou pran, ou pa ta ka kanpe. Paske m konnen. Paske konnen. Oh, konnen li se tout lavi mwen. M ap konte, m ap konte jou pou l vin.